Hello, hello, sa k ap fèt? Se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Videyo jodi an, de kisa nou pral pale pou moun ki gen bouch sèk. Lè m pale de bouch sèk lan, tankou la lè gen fredi, bouch moun nan ap pete. Gen moun nan menm ki vrèman, bouch lan tèlman pete, li dekale. Gen moun ki li konn menm arive fè san. Ebyen, gen moun, pandan se tan gen moun ki pa renmen pase glòs. Se pa tout moun ki renmen pase glòs, sitou w ap pran yon seri de moun ki levanjil, lè m di levanjil la kretyèn, ki pa renmen itilize glòs lan. Poukisa yo toujou, gen moun ki toujou konn ap di konsa glòs lan fèt se nan mond envizib, bagay sesi sela ba. Men nou pa konn kote yo fèt vrèman vre, jous, sa se opinyon pa moun nan. Ou pa konprann? Ou menm ou ka pase l, lòt lan ka pase l, lòt la ka pa chwazi pase l, nou pa ka kont opinyon moun nan. Sof ke moun nan gen avi pa l. Ebyen, jodi an mwen vini avèk yon ti videyo pou ou k ap pèmèt ou reyisi nan sa. Sa w ap bezwen, w ap bezwen vazlin, pomad vazlin, vazlin ki make, ki avèk po ble an, li make orijinal, e po ble an. W ap pran yon aplikatè oubyen a dwèt men w tou, epi w ap pase l nan bouch ou. Vrèman bon, guys. Anplis, ou ka pran vazlin sa tou, ou pase l nan ti kal nan men w. M pa bezwen fè de videyo pou sa. Ou pase ti kal nan koud men w yo la, lè w ap sòti tankou lè w ap itilize yon pafen, si w bezwen pou sant pafen an rete sou ou. Vrèman bon, guys. Sant la ap rete nan koud men w lè w bezwen pou pafen an rete dire nan men w, sou ou. Sant lan bezwen rete plis. Ebyen, guys, si nou te renmen ti videyo an, pa neglije abòne, pataje, like, fè yon zanmi w abòne, fè yon zanmi w pataje l, pataje l avèk lòt moun. Sa ka rive li jwenn yon matant ou, tonton ou, nyès, kouzen, kouzin, ou pa konn ki valè moun li pral jwenn pou sove lavi yon moun. Si w te kontan videyo an, pa neglije abòne, like, pataje. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. Ok, bye bye!